Mwen pwofite okazyon an pou m di ke depi lè mwen rive sou pouvwa a, mwen pa sispann mache, vizite, chire je gade sa k ap pase nan plizyè komisarya nan peyi a. M pran legzanp komisarya Kafou, komisarya Petyonvil, komisarya Gonayiv, komisarya Bigo, komisarya ki nan Mòn Bilbowo, komisarya ki nan Mòn Kabrit e divès lòt ankò ke m vizite atravè peyi a e m te rive konprann ke byennèt moun ki la pou pwoteje nou, pou sèvi nou yo, byennèt moun sa yo enpòtan pou mwen anpil. E se pou sa, lè m te rive nan komisarya Kafou, l te 3 zè edmi di maten, m te fè yon vizit sipriz. Fò m di nou sa, m te met tèt mwen atè pou m te wè kòman polisye ap dòmi. E m te pran desizyon an, e jodi an m kwè yon polisye ki afekte a komisarya Omega, li dòmi pi byen. Menm lè m aprann ke envètè k enstale a, m tande ke l an pàn paske yo konnen ke m p ap pran nouvèl. M tou di nèg ki te enstale envètè a asire w ke envètè k nan komisarya Omega a ke l mache paske mwen menm m gen je m toupatou. M voye, m oblije met moun, lè m di ti rès sa e pou nou, m met moun ap veye tou paske bagay la pa fasil. Pou yo pa vin montre m bagay nan WhatsApp sèlman.